Que toutes les vèv du monde, ke tout maladi ke lemonn poko konnen tonbe sou Joseph Félix Badio. Betiz la l pap pase. E m repete l. Se dènye fwa pou jan de choz sa yo fèt, pou y ap kouvri moun, pou y ap rezoud afè pa yo. Se sa n ta vle, paske nou bezwen mete afè a klè pou sosyete a. Nou mete afè a klè pou sosyete a, se sa k fè n ap konnen la pou ede nou. Si relasyon avèk Palacios. M pa konn youn, m pa konn Kolonbyen, m pa wè. Ou pa konn Palacios? Non. Non, pas une fois dans ma vie. Pas une fois dans ma vie. Ki relasyon avèk John Joël Joseph? John Joël Joseph, swit avèk responsabilite m ke m te genyen, yon kòlèg ki di m gen yon gwoup k antre ann Ayiti pou yo vin fè arestasyon de plis de 30 pèsòn pou trafik paspò, pou trafik dwòg. Mesye sa yo, gen lè yo pale non prezidan, e moun ki vizavi yo ann Ayiti se John Joël Joseph. Kòm w ap travay pou minis la, m ta swete ke w ta rankontre misye. Ce qui est fait. E m pa regrèt. E la, pami nèg sa yo la? Yo t pou mande si yo konnen m pa. Non, nan gwoup mesye ki vini. M pa konnen. M pa konn, m pa janm frekante yo. M pa janm frekante yo. Dakò ou menm. Pa t gon reyinyon ki te fèt ki te ka konnen moun nan Kolonbi yo te patisipe pou asasine prezidan. Ekoute, Kolonbi e Robinson fè sèvis de gadinaj nan tout peyi a, anbasad e ot. Mesye yo t al lakay Clinton pou yo te gen òf, pou te gen moun ki pral sou plant kote yo pral fè pwojè dlo ak elektrisite. Se sa yo t al pale. Il n'y avait jamais eu question de Jovenel. Le nom de Jovenel n'a jamais été cité en ma présence pandan yo te nan reyinyon. Pas une fois. Èske w pa t pran kay anfas kay prezidan? Si m pa t pran kay anfas kay prezidan? Si m pa t lwe kay. Si m pa t lwe kay? Men se poutèt sa m ekri le juge, mande l pou l transpòte l sur les lieux, pou l al ban m kay la paske yo, ekoute, nan rapò la yo di ke kay la, l ap domine ka prezidan. 1. Kolonbyen yo fè 3 vwayaj, men yo la wi. Pou yo vin di ke lakay mwen, m pa gen kay mwen lwe anfas ka prezidan. E kay sa m ap poze kesyon an, fòk yo bay nimewo l. Yo bay nimewo ka prezidan. Poukisa yo pa bay nimewo kay sa? Donk, se yon omisyon volontè. Kèlke pa, gon bagay k ap regle, yo pa vle moun konnen. Sosyete a chache verite sou kòman prezidan ye. Nou site anpil nan dosye sa a. Daprè ou menm, Joseph Félix Badio, èske ou pa gen okenn enplikasyon nan asasina prezidan? M pa gen okenn enplikasyon, m fè travay mwen, m t ap travay pou Leta, m fè travay pa m. Depi kilè ou okouran ke gen konplo k ap fèt pou asasine prezidan? Depi kilè ou te okouran gen konplo k ap fèt pou asasine prezidan? Se te avan lè prezidan ale. Non, non. Sa se avan, an novanm, an novanm 2020. Lè sa a, koudeta prepare anndan Penitansye Nasyonal ke m denonse l. Depi lè a nèg yo di y ap manje m kanmenm. Yo pa ko ka manje m. Se mwen ki te denonse l. Mwen gen dosye yo, dokiman yo, e ekri m ekri. E tout sa m gen se maniskri m fè yo. Pou yo wè se ekriti m. Dezyèm nan, se te 14 jen, lors de son retour de la Turquie. Nèg yo te di y ap vin avèk yon avyon de 600 zòm ann Ayiti. Mesye James Solages. Men m te konnen l par le biais de John Joel. E puiske enfòmasyon ap plede flite, mesye yo twouve ke moun k ap bay enfòmasyon sa pa ka lòt moun, se Badio. Lè yo te reyini avèk John Joel la, èske yo pa t pale de asasina prezidan? Non, yo te pale ke de ranplase pa Lucien Emmanuel Sanon. E m te di misye se de la folie furieuse. Èske w pa denonse sa k ap fèt la? Le président a tèlman byen te okouran de miltip sa k ap fèt yo, li te ekri fòk y al dèyè Christian Emmanuel Chateaubriand. Li ekri sou biwo l nan chanm. Se sa ke FBI jwenn. Se Anacharsis ki repete li. Fonksyone an. E yo te rankontre des autorités. Non, se vre ke m ap di, m ap di, m ap di. Paske, non, mwen menm mwen vle konprann ke yon nèg, de nèg ka lwe kat machin nan yon rete ka, machin kanmenm se pa vann 25 goud. Se pa vann 25 goud. Nèg sa yo gen kapasite pou yo rele yon moun ki se ou menm, ki pou fasilite ke yo ba yo machin nan. Mwen vle ke, mwen vle konprann ke ou se yon moun ki konnen nèg sa yo byen e ki ka touche si yo menm yo pa ta vle peye. Se sa m vle konprann. Men kounye a, esplikasyon nou yo pa pèmèt ke m konprann, ni menm lakou konprann sa. Ekoute, m te gen yon zanmi nan kòlèj. Papa l mouri, li te yon notè Gonayiv. Tousuit apre, avan evènman. M te lwe 6 machin pou li pou l al Gonayiv. Wi, mezanmi, ou te ka lwe 10 machin pou li menm. Men m pa konn kiyès k ap pran l. Wi. Sos, men ou konnen se pou zanmi w ke papa l mouri. Sèlman di m, mesye sa yo, kòm mwen di w, li abitye di m, a, nou pral fè yon bagay la, yon konferans, yon fòmasyon an pwovens, nou bezwen tan machin, kòman w ap ede nou? Mete m fè deja. Donk machin sa yo, ou te lwe, ou te lwe pou yo. Paske jan mwen ekri a, se ou lwe yo pou yo. M pa lwe pou yo. Men sa ki ekri. Wi, men se nòmal, se mwen ki bay garanti a. Deja pou mwen lwe yo. Vwala. Ou lwe pou yo, pou yo, men ou pa konnen kisa yo ta pral di la. Ok. Trè byen. Mentnan, ou di ou te lwe machin pou Mackenson Raymond. Pou lè militè ke l te gen ki antre. Ayisyen e etranje. Ayisyen e etranje. Men ki epòk? Se sou Martelly. Sou Martelly. Donk sa se pa bagay ki konsène. Non, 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 non. Yo vini se te pou kesyon de dezas natirèl pou yo te ede peyi a si gen yon bagay. Men poukisa ou vini avèk non Mackenson Raymond Non, pou m di w, non, se pou di m ke poukisa m lwe machin pou. Men depi kilè mwen lwe machin pou tout moun? Non, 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 non. Ou vini avèk Mackenson Rémy. Tandiske talè ou di nou te konn zanmi w, ou pa site non. Ki zanmi? Zanmi w, papa l te mouri, ou te lwe machin pou li. Donk, tankou la lè w di Mackenson Rémy te gen militè ki antre. E nou nan yon kad yon dosye kote se te militè etranje ki antre. Wi, men sa se pa ki pase sou Martelly. Donk, gen yon konfizyon ki ka pote la. Pa gen konfizyon. M gentan panse ke Mackenson Rémy te konnen moun. A tit de referans. Vwala. Donk, li dwe byen klè pou tout moun ke. A tit de referans. Non Mackenson Rémy vin la. Non, sa n'a rien à voir. Se pa nan kad dosye sa. Se pa ditou. Amèn, amèn, amèn. Amèn. L abitye pral al fè konferans oubyen animasyon pou kòdinasyon pati l Akayè, pa egzanp, mwen fasilite yo jwenn machin pou y ale. Donk, lwen de la istwa ke machin sa ta pral yon lòt kote. Non, e pa sa m di. M pa poze kesyon sa. Alezi. Mwen, kesyon m poze w la, èske se ta li menm ki ta voye mesye sa yo al lwe machin sa yo? Se sa sèlman. Men se sa m te rele l, mwen repwoche l, la repons se non. Li te di non. Se pa li ki te voye yo? E li te di li te dwane tout responsabilite avèk mesye sa yo. Paske m di misye, m ba l presyon, m di m gen lajan m deyò, men mwen depoze depo, w ap remèt mwen kòb la. Moïse Jean Charles vivan. Ok. Wi, sa m gen pou m rakonte lakou. Èske ou pare? Non, byen grav. Non, se sa lajistis. Ok. Se sa lajistis. Sa vle di ou menm tou, ou pa t konnen kiyès ki te voye yo al lwe machin nan. Misye se yon èd My gosh.